Li lè, li tan pou nou mete men ansanm tout bon vre. Sispann ipokrizi. Ayisyèn, Ayisyen, mwen konprann soufrans nou, imilyasyon nou, kòlè nou. Nou pa ka aksepte ankò jwe wòl chwal papa, se twòp atò. Kote nou rive la a, nou pa ka kite moun sèvi ak do nou pou yo bride chwal yo. Je nou klere e fòk li ret klere. Nan moman sa a, se pa tan pou n ap goumen, pou nou nan divizyon. Se tan pou nou mete tèt ansanm pou n avanse. Lannuit 11 fevriye, lapli tonbe. Ti poto twèl nou mete yo pa te ka ede nou pran frap sa a. Nou malad, pitit nou blese, nou pèdi pye, bra. Nou gen tout sòt de andikap. Si lelit peyi te wè nou, nou ta tande lapli, men nou pa t ap anba l. Si te gen lanmou pou pèp, ke se dirijan, ke se sosyete sivil, preyokipasyon yo t ap pèp la. Se pa moman pou gen gwoup politik k ap fòme adwat agòch pou vin pran woulib sou do pèp la. Depi nan kreyasyon nasyon nou, nou ap fè politik salon, monte prezidan, desann prezidan. Se pèp la ki bay manda pou travay pou li. Yo pa janm jwenn anyen. Yo fèt nan labou, yo toujou nan labou, yo toujou grangou. Ase! Se ase! Tout Ayisyen dwe mete men pou ede frè l, konpatriyòt li. Yo di nou tant ape antre, tant ka rantre, men popilasyon an pa ka tann. Li bezwen pwoteksyon kounyeya. Se konnen lelit ak gouvènman pa konnen kisa pou yo fè devan sitiyasyon ijans sa a. Tant, se solisyon de twa jou. Nou pa konnen pou konbyen tan nou la san kay. Men sezon lapli a rive. Olye yo mete tèt ansanm pou sòti nou nan sitiyasyon sa a, y ap monte komite politik. Kòmsi se politik la sèlman ki ka fè yon bagay pou pèp la. Poukisa yo pa koule yon makadam 4 pye, mete ladan ni poto bwa 4 pa 4, kouvri l avèk fèy tòl, repete l? Konsa, pitit nou avèk nou va chape nan epidemi ki pral blayi kò l nan sezon lapli a. Mwen di yo kriminèl. Se pa moman pou y ap fè politik, se moman pou yo mete tèt yo ansanm pou sove popilasyon an, timoun yo, jèn yo, blese yo, avni peyi a. Nou bezwen inyon pou sove pèp la. Divizyon p ap mennen nou ankenn kote. Lè nou fini, n a regle pwoblèm politik nou. Kounyeya, se tèt ansanm nou bezwen pou sove popilasyon an. Chèz boure a ka rete tann. Pèp ayisyen, pran kouraj. Viv Ayiti! Viv pèp ayisyen! Nou se yon pèp ki vanyan. Nou se yon pèp ki konn tonbe, men nou leve lè nou tonbe. Nou se yon pèp kouraj. Nou se pèp Desalin, pa bliye sa. Pa janm bese bra nou, Bondye avèk nou.